Pastè Marcelo, madanm nan poko gen 3 mwa depi l mouri. Kote w la pastè Marcelo sa, Marcelo sa, yo prèske manje l an Afrik. Marcelo yo prèske manje Marcelo an Afrik. Poukisa? Paske Marcelo, Marcelo 3 mwa poko pase l kanpe l fè yon diskou, li di konsa li menm li pa gen don de seliba, li pap ret nan seliba a pou lontan. Trè byento l ap refè vi l. Tande! Moun ki fèt pou yo fèt sèl, li menm li pa ne pou l fèt sèl. Bon menm yon ripti, menm yon moun ou te renmen, nan 2 mwa ou pa fouti bliye l fasil. Mwen menm gen de vakabon k byen franpone kò m, ki ban m yon love, mwen damou, k souse tete goch mwen twòp. Byen. Paske gen de vakabon, l ap souse tete goch ou, tete dwat ou ap tranble. Lè l pase nan tete dwat ou, pitit, tete goch ou ap tranble. Lè l ap fè yon zonyon pou ou, gade, anba kò w prèske toufe, tèlman w santi respirasyon w prale. Lè vakabon sa kite w li pa souse w ankò oubyen yon relasyon bagay, ou santi souf ou prèske koupe. Ou pran nenpòt 4, 6, 6 mwa anvan w reprann ou. Gen defwa w ap mache konyen avè lòt moun e paske w gen yon depresyon relasyon an k brize a, ou pa ka bagay. Paske w ap maye plimen epi tou chak pou voye e moun ki te avè w la w sonje. Menm yon moun ki ret vivan, ou panse avèk li, ou ka fè nenpòt 1 an w ap panse a moun sa. Pandansetan, madanm ou mouri, la femme inoubliable, la femme ceci, et le célibat c'est un don, le célibat c'est le bonheur, le célibat c'est ceci, epi madanm ou gen pitit avè fi a, epi madanm ou poko menm gen 3 mwa depi l mouri, gen de bagay ou kenbe nan kè w, ou gentan vin kanpe sou yon stage pou w di konsa ke ou pral remarye. Sa se yon bagay ki anraje.